Micheline, ki mirak? Alo? Alo, Madan Paul, kòman w ye? M anfòm cheri, e ou menm kòman w ye? Mwen anfòm wi Madan Paul, kòman fanmi w ye? Tout bagay anfòm? Tout bagay trè byen wi, e pou bò kote w, kòman sa ye? Tout bagay trè byen Madan Paul, men ou konnen malgre bagay pa fin trè byen pou mwen, men avèk Jezi tout bagay trè byen. Ok, ki mirak m pa janm tande w? Ah m la sèm, ou konnen pwoblèm tan, n ap mete ti jou travay, sa pèmèt tou nou pa gen chans pou nou pale cheri. Lavi Chili sa kraze baz. Ah lavi Chili sa bay pwoblèm madanm, a kesyon wap soti lakay bonè epi w rantre ta, lè w vini wap degaje fè yon bagay pou nou manje. Lè ke pwal manyen telefòn nan gade lè dòmi li ye. Wi se sa wi, apre sa kòman mari w ye? Mari an trè byen sèm wi malgre lap fèm pale madanm men li trè byen wi. E vre sak pase? Ah mesye a tonbe nan lòt vi cheri li tonbe nan lòt vi. Saw di la madanm? Wi li tonbe nan lòt vi wi madanm mesye a vin tonbe nan lòt vi li vin pa chita lakay la li vin pa banm tan. Madanm m la banm rele w paske m konnen w son bon konseye pou mwen. Petèt w a pote de twa konsèy pou mwen. Hee men jan w ap esplike a la sèm bagay yo anpil. Bagay yo di nan menm wi madanm fanm gen pwoblèm wi madanm. Men banm di w cheri, kòm ou di ke mari a li nan lòt fi, men bò kote pa w èske w pa wè w gen kèk ti tò, èske se pa ou menm ki ba li chemen pou l chèche lòt fi a? Bon, Madan Paul, mwen e konsa m jije. Mwen gen kèk ti erè nan mwen menm vrèman Madan Paul. Poukisa? E, ou konnen akoz nou al travay, ou pa jwenn tan pou bay mesye a ti cho. Jou samdi, ou te ka chita pou te ba l yon bon ti jòf lakay la. Bon, se lè sa a, lòt fanm nan pran tout san li, li bay lòt fanm nan tout san l, ou pa wè l lè ke pou ta fè l la pou li, ou pa wè li. Ah madanm Paul bagay yo grav nan men madanm. Hee tèt chaje madanm jan wap esplike a la bagay la pi rèd ke yon matematik wi tèlman l gen pwoblèm ladann. Oh madanm gen pwoblèm wi sèm wi lap di banm rele w ou ka banm de twa konsèy pou mwen sa poum fè madanm poum wè si nèg la si nèg la si ma rapne nèg la tounen lakay la sèm. Ebyen m pa gen pwoblèm non mwen menm nan ti moso m konnen yo pou m kase ti kal met nan men w men sè ke fòk ou aplike yo. M ap aplike yo madanm bon depi se bagay k ap bon pou k ap bon pou mesye a tounen madanm m ap aplike yo madanm bon. Ebyen premye bagay pou fè tankou lè w al travay si w te konn rele l 2 fwa pa jou w ap rele l 3 fwa. Epi ou ka nan travay la tou ou jis di ou anvi l, ou konprann menm delè e pa sa l ye men fòk ou di l sa pou l ka santi l byen paske gason renmen lè fi ap di tout sa yo. Dakò, bon madan Paul gen de fwa m toujou konn rele li men malgre sa m pa konn di l mwen anvi l non madan Paul, pa si m pa ka ba w manti sa madan Paul, m pa konn di gen de fwa m rele li, lè w rele li m pa konnen si gen de lòt moun fi a k ap rele l nan telefòn li di w talè talè l a rele w talè. Pa janm tande l ankò. Ebyen banm di w tankou lè lap di w talè talè la rele w la, lè w rele li kòm ou pale avè l ou pa met ti sinon devan non li. M toujou di kòman w ye cheri men kòman w gentan manje ou nan fòm. Ah Micheline m pap ba w manti cheri a pa anyen non cheri a se yon modpas li ye cheri a mwen m itilize sa se pou m pale avèk moun deyò men e pa avèk mari m cheri. Tankou lè w ap pale ak mari w, mo cheri a, li vin pa sinifye anyen, sa e bagay de baz, de kòkòday, ou konprann? Ok madan Paul, di m kòman pou m ap tande w cheri, ban m di w ban m ti konsèy malgre m ka pi gran pase w men gon konsèy ou ka pote pou mwen ki pi ki bon pou mwen. Ban m di w trè byen Micheline, ou konnen nou menm fanm ti rivyè Bayonè, depi nou vle yon bagay, Se sa pou l ye. E depi w tande nou avèk on nèg, afè fanm ap sot lòt kote pou vin pran nèg fanm ti vè bawonè a pa gen bagay sa ditou. Si nou pa bezwen nèg la, ok. Men depi nou bezwen nèg la, nou pa gen anyen nou pap fè, nou pa gen sakrifis ke nou pap fè pou nou gen nèg la. Men sa w ap fè. Tankou lè ke li vin sot travay, Si w pa t konn rankontre l nan chemen, gentan al rankontre l nan chemen, yon valiz nan do l, detache chemiz li, etire soulye nan pye l, pale ansanm avè l, di ke li te manke w, ou konprann? Epi, manje ou konnen l renmen an, se li pou fè pi dri. Ou konprann mwen? Wi madanm, lè map tande w cheri, depi m pa rele w, apre m pa mache byen madanm, depi w wè m pa rele w, apre m pa mache byen. Map tande w cheri. Epi kounye a la, ou konn koulè prefere mari w renmen, ou konprann? Ou prale nan Chin. Loke se a kote ke yo vann souvètman, w ap achte koulè ke ou konnen l renmen. Epi w ap mete yo pou li, w ap fè ti danse pou li, ou konprann? Dakò cheri, dakò, m ap fè sa madanm, m ap fè sa pou w wè si ke mesye a p ap tounen lakay la madanm. Epi gon lòt bagay ankò pou pa bliye fè, paske granmoun toujou di, Lè w gen chen nan lakou w, si w p ap bay chen an manje, lè chen an soti deyò la, l al manje ka yon lòt moun. Lè chen an vini, se te bat ou bat chen an, chen an ap pati, l ap al jwenn lòt moun nan. Kounye a la ou menm, men sa pou w fè, tankou lè mari w soti, lè l vini, menm de lè ou te konnen ke se ka yon fanm l ale, ou pa gen ni pou joure, ni pou fache. Malgre sa ap fè w mal nan kè, men w ap rakonta l. Epi kounye a la, e lè w ba l plis kalinyon, lè sa w mande sa l vle, ou fè manje pou li, ou met manje nan bouch li, ou konprann? Jis pou w ka kapte l. M konprann, e vrèman vre madanm, gen lè se mwen menm ki fè mesye a fè kay la wi, paske gen defwa l sòti, li antre ta, bon mwen jis pale avè l di l, defwa m pa vle ouvri pòt lan. Ban m di w, si w pa, si lè l vini, si lè l vini, ou pa p ouvè pòt pou li. Kounye a la, kote l te sòti a, l ale yo ouvri pòt pou li. Lè sa w tou pèdi l. Lè sa, se pa moun nan k ta vle pran l nan, se ou k ba li, ou konprann? E pa manti non, e pa manti madanm, e pa manti. Tankou lè w nan kizin nan, w ap fè manje, li ka parèt dèyè w l al ba w yon ti tap. Pa fache, paske fanm renmen tout sa yo. Gason an tou, l renmen, li renmen lè fanm nan ap ba l jòf sa yo tou, ou konprann? Wi, wi, dakò madanm, m ap tande tout sa w di m yo cheri pou m wè kòman vi an ka vin ye pou mwen, mwen avè mesye a pou m wè si ke l ka tounen nan kay la madanm. Li t ap bon anpil paske maryaj pa yon jwèt. Se pou sa Bib lan di, marye bon, pa marye 4 fwa plis bon, men fòk ou ka rete. Wi, e pa manti madan Paul, e pa manti cheri, depi m pa rele w, anfen madan Paul, depi w wè m pa rele w nan telefòn, anfen wi madan Paul, m tande tout sa w di m yo cheri, m tande yo e m ap pran leson pou m fè yo pou m wè kòman sa ap sòti pou mwen. Wi paske relasyon ki te gen lontan yo avèk relasyon kounye a yo se pa menm bagay. Paske lontan, lè 2 moun renmen depi yo ti piti, pa gen anyen k ap chanje, yo toujou rete damou, men kounye a se pa sa l ye. Ou ka wè ou gen yon mennaj, epi karaktè mennaj la genyen lè w mennaj ansanm avèk li, lè w vin pran ou marye ansanm avèk li, ou andan kay avèk li, moun sa vin gen yon lòt karaktè. Lè sa a, kit li te fanm, kit li te gason, se nou menm ki pou mete dlo nan diven nou, pou nou konn kòman pou nou jere sa, ou konprann? Wi, e pa manti madanm. Toujou tande y ap di w wi fanm fè maji pou gason, fanm pa fè maji pou gason. Se 10 dwèt li, se li k ba l nèg la. Sa vle di ke tout fanm gon jan yo jere nèg yo. E pa manti madanm, e pa manti non, tout sa w di yo se reyalite paske mesye a depi w wè l rive la, li pase la, pase, pase lakay la madanm. Pase, pase la, antre byen sa lakay la, ou pa ka rele pou mande kote l ye. Ah, madan Paul, bagay yo mal wi, madanm. Men sa pou fè, lè w wè l ap sòti konsa, ou wè l fin met rad pou l sòti, ou menm ou pa nan joure ni fè kont non, ou menm ou kanpe ou dezabiye w. Lè sa m panse nèg la, si l renmen w avèk tout kè vrèman vre, si se pa de kou l te vin fè, depi l wè w li wè w kanpe ou dezabiye w, lè sa moun nan fòk li rete. Sa vle di ke moun ki vle chanje a wi, m byen di w wi. Wi, e pa manti madanm Paul, sa w di nan reyalite paske gen defwa ou wè gen gason ou ka fè tout sa w pou fè pou li, men si ou wè l pran l pran l nèt ou pa ou menm ou mèt te ap mache tout peyi devan ou mèt te mete l nan ou sa depi w wè l pran desizyon l ap gen lòt fi an, ou pap ka ou pap ka opoze. Bon m di w, pa bay tèt ou pwoblèm pou mari w ki gen lòt fi. Li ka toujou gen lòt fi, ou konprann, men lè l nan ka la, ti tan pa w la, jere, jere dwa madan marye pa w la, ou konprann. Se met presyon pa w la deyò. Epi tou, fòk mwen ba w verite a, kòm m konnen nou menm fanm ayisyèn, gen nan nou menm nan ki renmen gen vis kabann. Piga se chat la ou pa vle bay nèg la fè l kite ka la non. Depi m renyen madan Paul, depi m renyen m, ou konn gen de fanm, depi m te gitan, m te santi krapo wi. Enben, krapo ye, Michi. Genlè e krapo m ye, madan Paul. A pa ou rele m la pou touye m, sè m. Madan Paul, fò m di si nou gen pwoblèm nou pa ka pa ri a non. Wi, se sa wi, cheri m nan. Wi. De tout fason, jere mari w, sè m. Paske lavi Chili sa a fè anpil fanm pèdi mari yo wi. Ou konnen l fè fredi. Gen feeling pou nèg la te jwenn nan men w pitit li vin pa ka jwenn li. Hey! Se rèl ki genyen kay makorèl. Lè w mande, lè w koute sè mwen, lè w koute w pa tande w si anwo yo si anba wi. E pa manti madan Paul m tande tout sa w di m yo cheri m pral aplike yo. Epi mwen menm m ap rele w m ap ba w repons kòman tout bagay pase. Ebyen m swete w fè sa paske lavi Chili a fredi sa tèlman rèd sè m nan. Se avèk gwo rad moun rete toutan. Epi si w koute fredi sa sè m, w ap pèdi nèg ou wi paske nèg la li menm li gon lè l rive li anvi wè kò madanm li wi. Hum. Akoz fredi a w ap touche kò w, w ap mete ti gran pantalon, gwo djakèt. Prèske nèg la pa wè ki koulè po w ye. E sa k fè gen defwa lè l sòti deyò al wè yon fi m ap mache gen medam yo lè pito beze pran mari moun madanm yo pa fè fredi non. Non, yo kale kò yo pou moun nan wè yo. Kounye a ou menm madan marye sè m, ki panse ou fin marye ou fin rive sè m nan. Gwo rad sou ou tout lasent jounen. Lè w gade, ou pèdi nèg la nan djakout moun lenbe w ap wè nèg sa pase. Epi ou fè m panse, oh e te fè maji poutan nou di madan Paul se nou e mwen menm ki lage nèg la pou l ale wi. Se 10 dwèt ou k ba ou ki bon nèg. Fanm pa konn fè maji pou nèg, ou konprann? Maji a se 10 dwèt ou l ye. E sa l ye cheri, e sa l ye. Bueno, gade pou wè kòman w ka jere sa paske relasyon kounye a yo vrèman pa fasil. M ap jere sa madan Paul, m ap jere sa paske la m kite pou ti tèt fanm nan al pran nèg la lè w koute w tande l anba bra m estik avè l lè w gade m lage nan pwoblèm madanm. W ap pèdi l vre wi sè m hey. Mwen fè tout sa w di fè samdi si Dye vle m ap sòti bonè, m ap sòti bonè m pral mache pou m wè kote m jwenn bon ti bagay ki pral mete an cho epi samdi lè m vini mwen di tout teni andedan madanm pou m wè kòman l ap reyaji, si l ap di cheri mwen chanje, m ap wè, m pral wè kisa ki fè li santi deyò. Epi fò w chanje pozisyon yo tou wi sè m nan, ou pa ka rete yon sèl ti pozisyon non. Si pozisyon pa fè w byen fòk ou di l pa fè w byen pou yo chanje l. Yo chanje mwen, m konn fè sa mwen, lè m bouke pran sou do, m ap di cheri ban mwen pa, lè m bouke pran sou do, m ap di ban mwen pa dèyè, m ap di tout cheri pou wè kòman sa ap ye pou mwen. Ebyen se sa wi aprè sa fanmi ap pran lanmou paske moman an la fanm ap chache nèg pou al mestik nèg ap chache fanm pou al mestik. Madanm m pa vle pèdi m pap vle pèdi non sèm nan m pral chanje mantalite mwen m pral chanje fason mwen pou ke pou nou ka viv. Ebyen sèm nan si w pa fè sa e ou kap pèdi a wi paske la. Se pa manti depi m pa rele w madanm tout afè m tèt anba depi w wè m rele w la afè m tout afè m sanble nòmal. Ebyen ou konnen sèm m toujou la pou ou wi manman m paka lage w nan tou paske mwen ou konnen m gon relasyon map jere tou sam pa vle pou yon moun fèm mwen menm m paka fè yon moun li. Ou son bon zanmi pou mwen m di m pap rele ni lòt moun m pap rele ni de moun madanm m pap rele paske ou toujou banm bon konsèy kèlkeswa m pral fè yon vye bagay depi m rele w toujou di non sa pa bon men sa pa bon. Ya jere mari w pitit jere mari w paske ou konnen nan lavi a se yon bon gason ki fè yon bon fanm yon bon fanm ki fè yon bon gason ou konprann si fanm lan bon gason an pa bon tout jounen diskisyon kap genyen moun yo pap ka viv epi si gason an bon tou fanm nan pa bon tout jounen se pwoblèm kap genyen sè ke se nou menm ki pou met tèt nou ansanm pou nou viv. Yonn sipòte lòt. Paske nan relasyon, gen yonn ki pi fò. Sa depan. Gen relasyon w jwenn, se fanm nan ki pi fò. Gen relasyon w jwenn tou, se gason an ki pi fò. Sa vle di ke lè se gason an ki pi fò, ou sipoze sipòte fi a. Lè se fi a ki pi fò tou, ou sipoze sipòte gason an. Men l plis bon, li plis bon lè gason an pi fò. Paske w konnen, nou menm fanm, nou pa anyen. Nou mèt n ap fè sa pou nou fè, nou pa anyen san gason yo. Ou konprann? Lè se gason an ki gen plis kapasite pou jere relasyon an, toujou pi bon. Men lè se fi a, lè se fi a ki genyen, fi a pou rive yon degre, fi a ap fayi, ou konprann? Ok madan Claude, dakò cheri, dakò madan Claude. Pa kite m ap di madan John, an sa m ale nan lòt, ansanm avèl ki rele madan John, ou pa mete m nan madan John? Tèt chaje cheri. Hey! Ebyen sèm nan pa gen pwoblèm non kòkòt, m kontan tande w wi mon amour. Wi, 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 m twouve m kontan, m kontan, m kontan, mèsi anpil madanm, mèsi anpil cheri pou konsèy yo ban mwen an. M ap pral pran le swen tout sa w di m fè yo, m ap fè yo, aprè sa m ap rele w, m ap di ah madan Paul, bagay yo chanje. Pa gen pwoblèm non, men yon bagay pou evite nan tout sa m di w yo. Afè lè ke l sòti li antre w ap joure a, evite l, si w pa evite l, w ap pouse l al jwenn lòt fi a sèm. Mwen p ap joure l ankò madanm, m p ap joure l ankò cheri. E mwen m pa ta renmen wè se ou k ap kriye non fanmi. Non m p ap fè sa ankò madanm Paul, m p ap fè sa kounye a depi l sòti, epi non m pral di cheri, m ap al anbrase l nan pòt lan, m retire m retire chemiz sou li depi nan wout la m kòmanse ap bo l. Byen cheri m nan fè sa. Dakò madanm Paul, dakò cheri, mèsi anpil wi manman, mèsi anpil wi pou konsèy la, ou se yon manman pou mwen, ou se yon konseye pou mwen. Byen pa gen pwoblèm non cheri, m toujou la pou ou, se ke aplike yo, tout sa m di w aplike yo, si plan A sa pa mache, mwen gen plan B, wa rele m pou m ba w plan B a. Dakò la manman, dakò, m ap kòmanse rele w manman, sa e travay manman m sa se parenn mwen w ap fè pou mwen la madanm. Pa gen pwoblèm cheri m nan, m kontan tande w, bòn nwi, pran swen mari w, pran swen tèt ou. Dakò cheri, dakò, bòn nwi ou menm tou, pase yon bòn sware. Byen ok cheri, pa gen pwoblèm, bòn nwi. Dakò bby. Ok. Ok manman. Ooh tèt chaje mezanmi la se kounya son pwoblèm lè se pa fanm nan se nèg la lè se pa nèg la se fanm nan ou kwè relasyon lontan yo te konsa ki bagay timoun yo pa gen kapasite timoun yo pa gen kapasite non humm poutèt sa se bib la di marye bon pa marye 4 fwa plis bon men fòk arete. Paske gon moun ou gen nan men w nan mennaj, lè w fin marye ansanm avèk li, ou andan kay avèk li, se pa menm kout baton. Lè sa a, kit se fanm, kit se gason, fòk ou gen kè pou jere sa. Hum! De tout fason, li kwè e mwen l rele paske e mwen l gen. M swete tout sa m di l yo pou l aplike yo epi pou sa chanje. Paske m pa ta renmen l pèdi ti tèt mari a non. E medam chili sa yo pa vle wè gason aje? Hey! Mezanmi! Hum! Papa, banm di frèm nan.